Flexing on the beat. Sa t pou ta rive, gason pa ta visye. Sa t pou ta rive, sa t pou ta rive, sa t pou ta rive. Flexing on the beat. Gason pa ta visye. Pa gen moun, pa gen moun ki ta fè, ki ka kwè nan sa k rive. Yon jèn tifi pou jèn papa, li jalou, li visye, gad kijan li. Pa janm lage anyen yon bagay nan menm menm menn. Wap fè konsa menm. Bon, bon, m pa janm bon. Sa vle di banm se lòt moun k ap anrichi men. Sa vle di wè avan de ti mesye yo, bon m lage yo chak fwa m lage m vin pè sou nan men. De ti mesye yo. Mesye te di w ta pral mete may nèg sa entèlijan e ti gele yo, yo pa met may sou ou menn. Non sa vle di pou jan m wè nèg la rive sou mwen, jis pa ka pa jere. M ap mennen m kontan sa men pase menm si m pa pase pre w, jodi a depi w wè m pase yon bagay m bezwen menn. M bezwen nan. Ay se patnè m renmen. Nou byen lontan. Pwoblèm ki pase la, m razè la menn, pou lage yon bagay nan menm. Ou konprann? Avè di ou pap desann Ayiti menm menn. Monchè, m gen pou m ale nan jou, paske ou konnen m gen yon pakèt bagay pou m al regle, paske biznis, m gen yon pakèt biznis pou m al regle. E machin sa menm, pale m de li menm. Kilè w pran sa? Monchè, yon trejou menn m kanpe ale. Ah, nan konpayi sa menm w ap frape menn? Wi, nan konpayi m ap frape. Oh, m kontan wi menn, men bagay ou pa wè menm gen pou m desann Ayiti. Paske bagay yo, kowonaviris lan fè pa gen travay menn. Sendomeng nan la, Ayiti m ap jete m Ayiti. M ap ret nan pye fanmi m, ou konprann? Sa k bon pou mwen an, pou m fè l, paske, ah, jan m wè bagay yo la, bagay yo malouk, m tande malouk menn. Malouk, malouk, malouk wi menn. E sa m fè wè menn la, kisa w ap fè menm? Di m kisa w ap fè menn, paske. Monchè, pou m byen di w, monchè, pwojè yo anpil. Paske m gen yon biznis Ayiti la, nan jou la. Yo di m sa, yo di m sa, yo di m sa menn. Bon, si peyi a pa t bloke, m t ap gentan desann. E ou menm, ou pa. Mwen ba yo ke mwen pou bay nou yon ti blag la menm ti. M te jwenn yon zanmi m la menm t ap di yon ti bagay pa gen. Sòti sèl la, genlè m pral lakay mwen la menm. Yo! Yo! Sa k ap fèt? Kòman bagay yo ye? Papa nou la bon. Yo menn, w vin anfòm wi papa. Ki bò sa menn? Bon, ou m ap di ki anpi anfòm papa. Yo menn, m kontan wè sa anpil. Apre sa, di m ankò yon bagay yo ye menm papa. Ah, bon, ou konnen se ke nèg la, nèg ap bouje, di m non kòman y a medam yo menm. Bon, papa, nou fèm la, nou la, nou poze, wè, yo, bagay yo tèt chaje kounye a, papa. Pa di m tèt chaje, bon, ou konnen menm lè w ap vin ban m pawòl la, m konnen kisa w gen nan brenn ou, monchè. Monchè, e pa anyen non, men, ou konn sa k pase, frè m. Tou dènyèman la, m t ap pase sou plas la anlè a, men apre sa, m wè ak yon ti dam, men li te ban m non an, wi, e Fadou, men. Yo, monchè, m senpman wè manzè, men m pale ansanm avè l, apre sa, bon, menm nimewo telefòn li pa vle ban mwen non. M pa konn sa k pase papa. Papa, bon. Apre sa yo menm menm, non, kòman w brase fè men mennaj ou pa gen mennaj ou Zanmi m ban m di w ke m pa ka ba w manti, ke m ap ba w verite. Ou deja konnen, but mwen. Paske m gen yon biznis Ayiti la nan jou la. Yo di m sa, yo di m sa, yo di m sa menm. Bon, si peyi a pa t bloke m t ap gentan desann. E ou menm, ou pa kounye a la, e fanmi yo menm. Ou pa, depi lontan ou pa t ko sou tèlman sou anyen, ou te chaje fanmi. E kounye a menm. Monchè, fanmi yo pil sou pil, pil sou pil. Se kou, ban m di w menm. Ou konnen depi nèg gen ti mwayen. Ou konnen moun se pa menm, e sa menm, e sa menm, e sa menm. Se sa menm, ebyen se sa menm, jis. Ok, men ou konnen m pa prete, men jis m ap oblije. Lòt jou, m ekri sou Messenger, ou pa t fè m, pa konnen se twòp tan gen, m te wè sou Messenger. M pa gen tan, men medam yo vle fin vire lòlòj mwen, men inèt wi, men. Zanmi, antouka tou nèg, pwoblèm ki gen, lè w ap desann Ayiti, w ap di m, ou konprann, pase pou nou kwaze, pase. Men sa m t ap di. Ou gen pou jwenn li poko menm leve. Wi, ou gen pou jwenn li poko menm leve. Ou konnen papa, li pa ta janm leve bonè. Li poko menm leve non. Li poko leve toujou. Bon, m ap aranje w. Oh! Ou konnen fò m aranje. Jodi a ou dòmi anba gwòg ou. Non, m gon ti fatig. Jodi a ou dòmi anba gwòg ou. Madanm nan pa la. Men, m oblije. Kounye a se kounye a. Atò. M ap wè si m te ka leve. Ah! Monchè, fè vit. Fè vit, pa renmen jwèt la. Fè vit men. Nèg te fatige. Son sèl bagay ki nan tèt mwen. Mwen son sèl moun mwen wè nan vi m, mwen vle rankontre l, mwen vle fè fas a fas avè l jis pou m genyen l pase pou tèl kounye a baz m lib, m lib men m vle genyen moun sa nan vi m e fòk m chache tout fason pase bon m gen zye m fil sou li lontan. Yo men, e papa, si se sa men, bagay yo ap fè ti dam nan men, ka flòch ou papa, paske mwen m pa, ah, ou pa konnen pè Gaby son papa visye men, ou pa konnen, ou pa te gen visye, ou papa visye, men ou pa konn sa k gen nan bwè papa. Anben frè m, bon sa pou nou fè, enben, n ap sòl kanpe la frè m, bon, sa pou nou fè la, nou t ap krache. Sa w fè nan sa, konpè? Kilè w dòmi anba gwòg ou? M pa dòmi anba gwòg. Ah, ou t ap di m dòmi anba gwòg mwen yon semèn pase, yo, ya ou dòmi anba gwòg. Ou konnen madanm nan tout lannwit l ap pale avè m nan telefòn. Ti dam nan. Yo, yo, konsa, se pa moun ki wè l ye. Ah, bon konnen. Madanm nan. Mesye! E ou pa lanmèd mwen. Kilè w bil li? E ou pral mèt mwen jounen. M ap pwomèt yon sèl bagay, m p ap ka rete non, paske m ap pral nan gagè. M ap pral nan gagè. M ap pral nan gagè paske lòt jou m al fè yon ti travay ansanm ak, ansanm ak. Lòt jou desann anba nan jaden an. Gagòt ou fè. On vye ti anraje pou wè sa w fè. M ap pral remèt ou jounen men m p ap rete, m ap pral nan gagè. M p ap gen pwoblèm avè w non. Paske m gen de vizitèz k ap soti. M p ap gen pwoblèm avè w non. M p ap gen pwoblèm avè w konpè a m ou ye. Jan w renmen diven. Oh, sa, kòman sa ye? Mesye Fina voye diven sa pou mwen. M konnen w renmen. Ou mèt wè. Wi, kòman, kòman? Kòman? Sa, On diven, diven yo rele sa. Pa kwè ke lè w wè nèg sa kanpe la, la m ap goute. Kòm goute, ou pa sipoze goute. Oh! Kòman, kòman? Bon bagay nèt wi Miami soti. Madanm nan voye w. Twa l te voye wi. Sa e san. Non ou ka bwè, goute, bon m bwè, goute pou wè. Goute ou konn se menm vye kleren blan w ap bwè. Goute pran kou pou wè. Kòman fè konpè w konfyans konpè. Gade. Li pa abitye bwè. N ap pale men. Pa gen pwoblèm non papa. Yo, m poko ka ale non men mwen gen sitiyasyon ki ka Èske moun ka. Emmanuel! Ou ka vini, silteplè? Wi, silteplè. M ap ede nou paske vrèman vre, nou gon bon ti tan kanpe la, nou pa janm di anyen epitou. Ou konnen, depi n kanpe la, ou deja konn ki sitiyasyon n kanpe la. On brasèz ou ye? Wi, on brasèz mwen ye. M pa konnen, m ka pran konsèy pou ou. Paske jan poukisa ou se sa ou chwazi w ap fè, se an afè de brasèz la w ap fè a. Eskize m, m pa konnen si on pwofesè lè te la mache a pran bal li te ban m nan. Sèl chèlbè wi papa, ou pa wè bèl bèl bagay, gen bon ti bèf la, papa, li ka manje, li ka frape. Bon, sa ka rive m chèlbè, men nan sans ke m di w la, m pa p ba w manti. Mwen pou mwen, se sèl bagay ki nan tèt mwen, se pitit bèg a byen avè l. E fòk mwen rankontre l kanmenm. Depi m ale, l tou bon. Degaje w frè m. Epi ou menm bat pou tcheke, men si w ka jere l, men w a jere l. Pa gen pwoblèm, m ap kontinye. Talè. Ou mèt ale. 8 29 86 28 28. Ok. Toujou jèn boujon sou nòb la da. Wi, jèn boujon. Dyaspora, dyaspora da. Anmwey! Se ou. M pa prete non moun, men Epi, ak sa. Oh, mèsi anpil wi. 500 pèso baz, pa gen pwoblèm men. Non, trè byen mesi. Eh, pa gen pwoblèm men, yeah. Yeah. Pa gen pwoblèm. Oh, ou bay sa? Konpè ou ka bwè bagay la soti, m te goute deja. Ou bay mwen tankou gen gou sann mwen. Genlè timoun nan yo pa moutre w bagay sa. Diven yo rele, sa e Miami, New York, New York yo sot avè l. Mezanmi. Konpè. Ki gou nan bouch mwen? On bon ti gwòg, on bon ti gwòg konsa wi. Ah, wè sa konpè. Mezanmi. Antouka, nèg la, so la, Monchè, so la, deja so n ap pale, n ap pale, m pa, m pa pale nan bagay nou pa prete. Kòman? Pran, pran, pran bagay la, ann ale non. M ap prete a bagay. N ap pale. Ou pa, ebyen, ann ale non. N ap pale, se de gran. Ou pa fè enpòt. N ap pale. E fiyèl mwen, poko leve. Li poko leve. Epi, ou pa fè manje. Kelina! Kelina! Fon ti manje wi pou mwen, pot nan jaden pou mwen, tande. Kel! Fon ti manje. Fon ti manje, ou konn ki manje pou fè deja. Gen tout bagay lakay la, ou ka prepare yon ti manje pote pou nou, tande Mika. Ebyen ok. Ok. Ebyen, ann nou wè. Ann nou wè. Tonton, ou gentan pati maten? Mwen m gentan pati wi pa maten. M pa ka pa soti paske m ap ale nan jaden. E jennonm sa wè te dòmi yè swa? Yè swa m pa wè antre, kilès avèk chen yo te dòmi? Mwen dèyè swa. Mwen pa ka bon pouw pase. Kounye a leve nan kabann nan, kounye a leve m ap soti al toto si m ap ale nan jaden. M ap ale nan jaden, yon sèl bagay elemantè. Kè ap fon manje baw pou ou pote banm nan jaden an. Mon konpè m ap nan jaden avèk m ap tann. Men tonton m ap manje anvan. Pa di w pa manje men bon soti manje, ay pote manje aprè mon konpè m nan jaden avèm. Piga w fè reta non. Pa al nan ri banbèl. M kontinye. Pa gen pwoblèm tonton m ap vini. Vakabon ye wi. Vakabon. Se yon sèl bagay wi. Se yon sèl bagay manje, manje. Oh, gade yon ti nonm. Gade yon nonm menm. Se pou sa m konn. M ap ba w manje jodi a. Kelina! Manje pa ko kwit? Sa w genlè monte? Tifi sa li menm li pa janm pa pran tan nan fè manje a. Li fè m mal. Tifi sa lè yo ba l fè manje li toujou ap pran reta nan fè manje. Ban m al dè mango. Elemantè fè la oh oh bon m al nan jaden an pou kòm. E ti cheri, tann mwen pale w silteplè. Mesye, sa pou fè m? konnen, mwen kanpe w paske m jis bezwen fè ti pale avè w, silteplè. Ah, mwen prese, mwen p ap ka tande pale a papa m. Se sa k pou ta rive, sa k pou ta rive. Flexing on the beat. Sa k pou ta.